Bonswa tout moun. Tout fanatik fidèl mwen yo, tout moun ki renmen Widiana yo. M vin pale ansanm avèk vye Fredly, m pa konn jan l rele an, Fredlin, Fredlin, m pa manman l, m pa papa l. Vye ansyen moun ki fin pèdi ekilib li sou entènèt la, ki fin pèdi, m pa konnen, ki fin pèdi tout sanfwa l sou entènèt lan, m wè se sou non m l ap vin rebondi pou vin pran it, pou moun pale de ou, ebyen m ap pale avè w. Ban m di w. Ou pa wè depi ki tan m ba nou rezo nou? Ou pa wè depi ki tan m ba nou entènèt nou? Nou pa wè de afè m ap regle, biznis mwen m ap jere? Ok, kote lame kaka w yo? Kote lame malpwòpte w yo? Ou pa ka kenbe lame w yo pou yo fè w fè it? Kòman fè se non m w ap vin site pou vin fè it? Menm si po m te pete, menm si m te tankou ze poul blanch, menm si m t ap pase krèm, se t ap kòb mwen, se t ap kòb nan bounda m, kòb biznis mwen. Nou wè depi ki tan nou pa jwenn mwen? Nou wè nou pa jwenn nonm pou n lave dan nou sou mwen pou nou fè zen. Kounya la menm nan w ap vin pèmèt ou, w ap vin ekri tenten ti masisi sal, ti vye bagay yo revoke w nan masisi, ti visye ou pèdi ekilib ou sou entènèt lan e nonm w ap vin site pou vin fè it, ou sou moun anpil. Ou sou moun anpil, se pou toujou itilize lame kaka w yo, lame chawony ou yo. Mezanmi moun mwen yo eskize m paske tout moun gen san. Ou wè ki valè anmègde moun sa yo anmègde m. Mwen asepte m te mal vann tèt mwen sou rezo. Nou ban m tout chay pote m pran yo. Apre sa m pran chay yo m antre nan koki m. M vire bounda m m ap regle afè m. Depi tan nou pa jwenn mwen pou nou envite m nan zen sou rezo, pou nou envite m nan tenten sou rezo, kounye a w chèche yon fason pou vin lave dyòl kaka w sou mwen, vye ansyen masisi sal, vye bagay sou moun ansyen moun, m wè w pèdi ekilib ou e sou mwen menm w ap vin pran. Mezanmi fanatik mwen yo, moun serye k ap swiv mwen yo sou paj mwen yo, eskize m, tout moun konn gen san, tout moun konn enève, tout moun konn fache, m konnen moun pral fache, m konnen moun pral di si l te nesesè pou m te reponn, men tout moun konn gen san. Tout moun gen san, tout moun konn fache. Depi tann syèk m pa nan zen sou entènèt, depi tann syèk m ba nou rezo sosyo nou, kounye a la menm nan chen sal lan ap vin moute, l ap vin pale kaka de mwen. Ou pa gen manman, ou pa gen pitit, ou pa al pandje yo tèt anba malpwòpte, sanwont, sanginè, sanpidè. Nan ti kwen m chita la a m ap regle afè m nan pou w ap vin pèmèt ou pou w ap vin pale de mwen. Chen mouri, chen sal, masisi. Ti masisi sal. Yo revoke w vin rebondi sou mwen. Bon ou pat nan kominyon alevwa w ta nan resepsyon. Fredly, ou konn sa m ap di w? Ou wè baton k bat chen blanch lan, se li k bat chen nwa. Poze w, poze son. E m ap mande, m ap tou pwofite mande mari m eskiz, m ap mande manman m eskiz, e m ap mande zanmi m eskiz, e m ap mande tout fanatik fidèl mwen yo, tout moun ki renmen m yo, eskiz pou videyo sa m fè a. Men, moun sa yo anmègde lespri m twòp. Pou depi tan m pa annafè avèk moun sa yo, pou l ap vin anmègde bouda m. Fredly, Fredly, baton k bat chen blan an, se li k bat chen nwa wi. Fredly masisi, yo revoke w ansyen moun vye bagay. Vye tchoul ke w ye restavèk, vye bagay.